N ap salye tout jounalis ki prezan nan okazyon pwennprès maten an. Tout konfrè, konsè laprès lokal, laprès entènasyonal ki te toujou la depi gwo mobilizasyon gouvènemantal apre zak sasinay ki fèt sou prezidan repiblik la, Son Ekselans Jovenel Moïse. Alò, sa ki reyini nou maten an, se prezantasyon ofisyèl pèsonalite ki konpoze komite, komisyon ki pral travay pou prepare fineray nasyonal pou prezidan repiblik la ki mouri nan kondisyon nou sonje l nan lannwit 6 pou louvri 7 jiyè ki sot pase la a. Premyè presizyon ki enpòtan pou n fè, gen anpil fristrasyon bò kote zanmi laprès yo ki poko gen okazyon veritableman poze kesyon, echanje avèk otorite yo. Men n ap konprann ke se yon ankèt ki sansib, gen anpil eleman enfòmasyon otorite yo ap kolekte, verifye, reverifye. Donk, PM nan ak tout ekip gouvènmantal la pwomèt nou, pwochen randevou ke n ap genyen an, laprès ap gen okazyon poze kesyon. Paske otorite yo ap travay san relach, gen de enfòmasyon yo pa kapab met deyò tan ke yo pa verifye yo a 100 pou 100. M ap pwofite di nou tou, Frantz Exantus, sekretè deta kominikasyon an, pa t janm fè ankenn tweet konsènan yon evantyèl bidjè ki an lyen a preparatif pou fineray prezidan an. M ap remèsye tout zanmi laprès ki te rele m, ekri m pou verifye, paske ni nan moman sa a, ni nan tan k pase yo, gen anpil moun k ap fè dezenfòmasyon, k ap fè entoksikasyon. Mwen aksesib toutan, mwen envite nou kontinye toujou verifye avè m. M ap pase PM nan lapawòl ki pral entwodui e prezante, jan n di l, pèsonalite ki pral travay pou prepare fineray chèf leta a, e y ap genyen tou pou dot pèsonalite, dot enstitisyon vini pote ekspètiz yo pou ke prezidan an jwenn fineray nasyonal ki diy nan ran l kòm prezidan de la Repiblik. Mèsi Frantz. M ap salye tout manm laprès ki fè deplasman vin kouvri evènman sa a. Anvan nou ale pi lwen, pou tout moun k ap gade nou la a, n ap mande nou pou nou pran yon minit de rekèyman an memwa pou prezidan Jovenel Moïse. Mèsi. Mwen konnen jan sekretè deta sot di l la, nou tout ap tann yon konferans de près kote ke n ap ka poze bon jan kesyon. E mwen konprann sa, nou tout nan gouvènman an nou konprann sa. Men m ta renmen nou konprann tou, nan kad yon ankèt kote chèf leta yo asasine l, kidonk se yon ankèt ki trè sansib. Nou menm nan gouvèneman an, nou dwe pran anpil prekosyon. Donk se pou sa m ap mande yon ti pasyans. Nan yon tan ki pa ta sipoze twò long, n ap genyen pou n bay yon konferans de près akonpanye de CSPN nan, mwen menm kòm prezidan l, pou nou ka reponn a kesyon yo. Nan moman n ap pale la, gouvènman genyen 2 priyorite, jan nou toujou di l. Kontinye mennen ankèt la pou pèmèt prezidan repiblik la, madanm li, pitit li, zanmi l, alye l, nasyon an, jwenn jistis. Epi fè tout sa ki posib pou nou kapab onore memwa prezidan an pandan n ap òganize bon jan fineray pou li. Maten an, objektif pwennprès sa a, se pou m vin prezante nou komite ki pral gen pou òganize fineray nasyonal prezidan Jovenel Moïse. Byen si, an akò ak madan prezidan an ak rès fanmi l. Se efektivman an akò ak madanm prezidan an, fanmi l, komite sa a kreye pa yon arete ki gen pou misyon òganize nan respè, diyite ak solanite fineray chèf leta peyi a. Sou enstriksyon Konsèy Minis yo, komite sa a dwe pran tout dispozisyon pou byen reyalize misyon l. Enstitisyon yo ak administrasyon piblik la dwe bay komite a tout kolaborasyon nesesè pou akonpli misyon sa a. Leta dwe mete tout mwayen nan men komite sa a pou fè travay li nan respè lwa repiblik la. Jan sekretè deta sot di l la, genyen rimè k ap sikile, men verite a nou toujou eseye genyen byen kominike avèk nou prèske chak jou sou sa gouvènman sa a ap fè depi aprè lanmò trajik prezidan repiblik la. Men moun ak enstitisyon, si nou vle, ki fè pati komite sa a. Donk, chak fwa m site non yo, y ap avanse. Se minis afè etranjè ak kilt la, kidonk se mwen menm. Se minis defans lan k ap avanse. Se minis kilti ak kominikasyon an ki byen si ap avanse. Se minis enteryè ak kolektivite yo. Minis avanse, mèsi. Se byen si direktè kabinè prezidan repiblik la ke m ap mande pou avanse. Se sekretè jeneral prezidans lan m ap mande ki pou avanse. Ki pa la, ki pa la, mèsi. Non. Se direktè jeneral MUPANAH m ap mande ki pou avanse. Pèp ayisyen, frè m ak sè m yo, mwen mande nou pou nou akonpanye komite sa a, patisipe nan seremoni omaj k ap òganize nan memwa prezidan an yon fason pou l ale nan lonè ak diyite. Mwen di nou tout mèsi. Mèsi pou pasyans nou. Jan nou di a, n ap genyen pou nou poze kesyon nan yon lòt konferans de près k ap fèt ensesamman. Mèsi anpil.